Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Jodi a se 26 avril 2025. Jodi a se samedi. Ebyen kanmenm bon week-end. Sila yo ki aletranje, sila yo ki an Ayiti, nou swete e n ap priye pou ke bagay yo kapab chanje. N ap kòmanse emisyon sa avèk yon ti nòt bwa kale. Lapolis fè yon bòt. Lapolis manyen de twa bon bandi la o nivo de Devarieux. Genyen nan zòn pou ale nan sid peyi Dayiti, gen bandi tou ki tonbe. Vitelòm pran ti frap. Alò, pandan jounen 25 lan, nou ta kapab di, e bagay yo pa t pi bon pou bandi yo non. N ap kòmanse avèk Mirebalais. Mirebalais nou konnen depi kèk jou la ki asyeje pa bandi ame, men kanmenm gen yon batay o nivo de la vil, batay chak jou, de twa kout bal, e gen nèg ki di w ke tan ke yo egziste, ebyen komin sa a li menm, vil la li p ap tonbe nèt anba men bandi. Sa vle di y ap batay. Gon voice ki vin jwenn nou yè aprè midi, voice lan di. N ap frape yo la a, rete mobilize, moun ki nan zòn yo, kenbe manchèt nou nan men nou, kenbe kouto nou, batay pral fèt. Sa w konnen, nèg yo tèlman alèz nan vil lan, kounye a, nèg yo bezwen etann tèritwa yo, ou konprann? Kòmsi yo pran vil Mirebalais, gen anpil lòt ti kote yo pran, kounye a, yo pral nan seksyon kominal, pou yo ta kapab al pran plis zòn toujou. Nèg yo deplase ale nan yon zòn ki rele Desvarieux. Rive Desvarieux se la a anpil moun kòmanse wè mouvman. Alò banm di nou ke gen yon voice ki vin jwenn nou map di moun yo tanpri e evite aske voice yo rive yon seri de kote. Ou konn poukisa? Mwen pa mete voice lan paske ap gen anpil moun kap tande l. Pa egzanp nan voice ki vin jwenn mwen an gen yon dam kap eksplike nan zòn nan genyen yon ti jèn li se pitit pitit entèl. Ebyen, lè voice sa vin jwenn ou, ti gason sa li menm li kapab konn vwa dam nan. Nèg yo byen planifye kou yo wi. Imajine w nèg a rive Devarieux, lè l rive Devarieux, timoun zòn nan gen gwo zam nan men l. Nèg y ap fè moute desann, epi se li k ap di moun yo nou pa bezwen pè bagay sa yo, e nou p ap fè nou anyen, kite nou poze may nou. Nèg yo pral kòmanse nan lojik tire, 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 epi lapolis li menm, lapolis pral okouran. Bon, gen moun ki di ke se yon operasyon lapolis bsap. Men, yo tout ap pran fremi yo nan kad operasyon sila a, oubyen nan kad entèvansyon sila. Nèg yo pral pran yon frap. Boum! Kòman nèg yo pral pran yon frap? Nèg yo fin santi yo alèz. Nèg yo ap moute anba raje a, moute desann, epi lapolis, ban m di bsap tou, yo pote boure. Lapolis te gentan tann kabann li. Konbatan yo. Pou n di yo tou, yo te gentan tann kabann yo epi sa w tande a la, pral gen divès ti grenn ki tonbe. Genyen anviwon 3 ou 4, daprè enfòmasyon ki vin jwenn mwen, gen yo pran tou vivan, ebyen, yo frape yo fò. Kounye a nou pral di yon reyalite. Men avan m di w sa, sonje byen ou menm ki gen pwoblèm bann ak andirans, se evidan pou kapab ale nan mesaj ou wè ki epengle an, w ap klike epi l ap mennen w dirèkteman sou sit Machann Bann, w ap kapab achte pwodui sa a ki fèt ak baz natirèl ki pa gen ankenn enpak l ap fè sou sante w. Konsome l epi w ap kanpe dyanm, w ap fè 1, 2, 3, zafè pou dam nan ap di w kalalou an, pa gen bagay konsa. Pou tout kontak, se 561 287 15 09. Klike, ale sou sit lan, achte Machann Bann epi w ap kanpe dyanm. Lapolis, bsap. Konbatan. Bandi pran frap o nivo de Devarieux. Devarieux sa a se zòn ki pou mennen w prèske sou Laskawobas. Lè bandi yo pran frap nan zòn sa a, nou pa di tèt nou anyen. Zòn sa a, l ap nan fiksasyon yo. Konprann byen wi. Nou pa sèlman bay yon frap epi pou nou fè bak non. Si nou bay yon frap, nou fè bak, zòn nan ap nan fiksasyon bandi sa yo. Kounye a m pral di nou. Ki danje ki genyen lè pa egzanp bandi yo di moun tounen nan vil lan? Men yon lòt danje sa ta pral trennen dèyè l. Pa egzanp, pandan nèg yo pran bwa la o nivo de Devarieux, ebyen yo t ap tou vin nan bouk lan la, yo t ap siye san yo, yo t ap pase kòlè yo sou moun nan bouk lan. E se sa k fè w wè moun Mibalè, anpil nan yo, 90 pousan, jire pou yo pa tounen nan vil lan, malgre divès mesaj de sansibilizasyon paske yo di tèt yo ke ebyen sa k ap pase la a ta sanble gon fake batay pou sove nou paske batay la se kont nou. Genyen anpil nèg la a ki pretann ke y ap batay pou sove yon pèp. Men, pèp la gade li menm li di, a pa se mwen k ap viktim. Pa egzanp, m antre nan batay pou ou, epi chak kout pren m tire, se ou kout pren an pran. Ou oblije poze tèt ou kesyon. Ebyen, se sa k pase. Kounye a la, e m tande voice anpil nèg k ap batay, de polisye, konsènan frap sa a ke yo bay bandi yo o nivo de Desvarieux. Frape, men pa rete la. Paske si ou rete la, aparaman kapab gen repons. E pa bliye zòn sa l ap toujou nan fiksasyon bandi. Nou prale nan Leyogàn. Leyogàn frape. Tèt chaje, m te di nou jounen 25 lan se yon move jounen pou bandi yo. Gen plizyè manch long wi ki sezi. Omwen 4 bandi mouri nan Leyogàn. Se nan yon zòn ki rele Jasmen. Pandan yon entèvansyon lapolis vandredi 25 avril 2025 la, genyen 2 fizi daso, yon pistolè, yon zam faktis ki sezi nan kad operasyon sila a, daprè lapolis ki li menm pa twò bay enfòmasyon sou chif bandi ki mouri yo. Men, daprè videyo ki vin jwenn mwen, Daprè sa n ap konte, nou wè gen 4. Videyo yo kriyèl anpil. Genyen yon videyo kote yo kapab gade yo mare youn dèyè yon moto, epi se kòmsi w gon vyann epi w pase l nan yon aparèy. Gade nan kisa moun ap mouri nan peyi sa. Moun nan popilasyon ap mouri. Nèg sa yo menm ap pote bay touye yo. Bon, yo menm se konsa pou yo pase. Ou konprann? Paske sa se karma. Ou imajine w yon nèg ki konn ap touye moun epi l nik pote tèt li bay touye epi gade kòman yo rache l. Kòmsi kou wè kou a, se yon vye ti fil vyann ki kenbe l. Tèlman yo simen manchèt sou li. Gon lòt menm gade tout po l se kout manchèt. Yo tchake l. Enben se konsa. N ap mouri. Men gen yon grenn bagay, ni pa bò kote bandi, ni pa bò kote popilasyon an, ni pa bò kote lapolis, nou te kapab frennen tout sa k ap pase la yo. Men, nou pa gen entansyon pou nou fè yon bagay konsa. Paske w ap imajine w, nou pa vle antann nou e pou nou jwenn yon solisyon ak pwoblèm peyi ap fè fas. Nou pèdi. Anpil moun di bandi yo yo menm yo echwe nan batay la. Batay la vin parèt lèd paske e gon bagay nou toujou di, lè ou avid de dedyabolizasyon w ap rive yon kote petèt ke w p ap gen rekou ankò. Ou pa konprann? Paske lè w ap egzèse parad, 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 gon lè k ap rive, tout parad yo ap fini. Pa egzanp, lè yon ekip ap jwe, s on ti ekip ki gon gwo gadyen, aso repete. Men kanmenm gon lè ap gon gòl k ap fèt wi, paske lè gadyen an fè 20 arè, yo ka pran n sou 21 an. Ebyen, se sa, se sa m wè k ap pase la. Pèp la li menm, se li k toujou veritab viktim. Èske n konprann? Kounye a la, gon batay ki te kase anlè a avèk nèg Vitelòm yo. Hum! E sou dosye Leyogàn nan, gen yon enfòmasyon ki vin jwenn nou ki di, enfòmasyon nou rive jwenn ta fè kwè bandi yo te gen objektif vin ede bandi Gresye yo mete yon pòs peyaj nan Jasmen aprè frap lapolis lan. Nèg ki te nan wout ki potko rive yo kase tèt tounen. Chèf gang Krisla k ap dirije Kafou pa t konnen pwojè a. Ebyen, li voye yon lame sòlda al rankontre nèg ki te vin Jasmen yo nan wout. Se konsa anpil nan yo tonbe e aksyon sa li menm li pase sou tèritwa Kafou. Donk, anpil bandi tonbe jodi a. Donk, se yon enfòmasyon ki te vin jwenn nou yè aprè midi 25 avril 2025. Sou ka Vitelòm nan, nèg yo pran frap. Paske enfòmasyon ta fè kwè ke e genyen plizyè bandi ki tonbe nan baz Vitelòm nan. Kounya a, sa pou yon moun konprann, èske lapolis ap sansire enfòmasyon paske mwen poko wè enfòmasyon sa yo menm poste sou paj lapolis. Antouka, n ap tann, men sou dosye Vitelòm nan fò n di ke gen anpil voice ki vin jwenn nou ki ta fè kwè ke nan batay ki te genyen nan zòn akademi an, ou konnen nèg sa yo atake. Bon, Vitelòm li menm, li bezwen pran akademi, aparaman. Ebyen, yo frape Vitelòm inosan. Avan nou al tande Clarens Renois ansanm avèk André Michel e d'autres dirijan politik, genyen yon atik ki sòti nan kolòn jounal Vant Bèf Enfo ki di 12 mwa de trayizon nasyonal makiye an tranzisyon politik avèk un club de 9 privilejye. Yon lane aprè enstalasyon Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an, Ayiti anfonse nan kawo absoli. Pòtoprens, li tonbe nan dezòd. Plizyè milye moun oblije kite katye yo. Vyolans lan atenn yon nivo san presedan. CPT a dechire. Anyen pa fèt e popilasyon an toujou nan veritab tèt chaje. Kite yo ale paske anpil moun di sa e nou menm nou toujou di sa, se pou la premyè fwa ke nan yon peyi gen 9 prezidan, 9 bidjè, 9 kòtèj. Donk, m ta kapab di peyi a divize an 9. Eske nou konprann? Peyi a divize an 9. Nou te gen youn li pa t ka bay rezilta. Kounye a nou gen 9. Lè pou yo ta kapab adopte yon ide komin, sa kapab pran tan, epi chak moun kapab tire fisèl la nan bò pa yo. Men pwoblèm nan wi, e se 9 pèsòn, ou pa di tèt ou, èske yo renmen peyi a tout bon vre? Paske si nou tout k ap fè politik nan peyi Dayiti, nou tout ki la ki toujou reyini sou non peyi Dayiti, nou ta di tèt nou ke nou renmen li, Men franchman, nou ta kapab fè konsesyon pou n di bon, olye de 9, se youn. N ap toujou kenbe youn paske lè n mete 9 lan, ankenn peyi p ap pran nou pou anyen. Pa egzanp, Luis Abinader, dènyeman la a, li bay Ayiti yon gwo frap, li di ba li ta byen renmen pale avèk dirijan ayisyen yo, men kiyès ki prezidan peyi sa a? Paske l wè se 9. Ou konprann? Kèlkeswa peyi nan mond lan k ap gade Ayiti, Ayiti, li gen yon lòt istwa l ap ekri la a. E istwa li a, li trè biza. 9 olye de youn. E malgre sa, ou gen lenpresyon ke pou chak konseye prezidansyèl, genyen m ta kapab di plizyè komin k ap tonbe. Paske a chak fwa youn monte, genyen yon seri de zòn ke bandi pran adan peyi la. Ann al tande kèlke dirijan politik don Clarens Renois e Mèt André Michel. Nou te deja pati minoritè dans la construction de ce pouvoir. E se nòmal paske se nou menm yo te chase, se nou menm gang yo te mete deyò, etsetera, etsetera. Nous étions la bête à abattre, etsetera, etsetera, c'était normal. Mais n'oubliez surtout pas que vous avez 3 minutes, Maître André Michel. C'est ça, très bien, rapidement. Maintenant, eh bien, le bilan. D'abord, le CPT souffre d'un mal congénital, paske se yon CPT ki soti de yon mouvman fondamentalman kondwi pa lè gang. Se te yon mouvman de vyolans. Lè gang, yo rantre Pòtoprens, yo kraze prizon Pòtoprens, prizon Kwadèboukè, yo kraze legliz, yo kraze enstitisyon Leta, yo kraze yon bann kote, ayewopò fèmen, Ariel Henry n'a pas pu retourner au pays. Se dans ce contexte que le CPT pral pran nesans. Se yon mal konjenital paske l soti nan yon batay ke gang yo mennen. C'est la première vérité. Maintenant, le bilan, c'est ça. Lè yo monte sou pouvwa a, e Leslie Voltaire, Fritz Jean, e Edgar Leblanc, yo tout te di ke Ariel Henry et ses alliés politiques n'avaient pas la volonté politique pour résoudre la question sécuritaire. Se sa l te ye. Ebyen, 12 mois plus tard, qu'est-ce que nous constatons? Le nombre de territoires perdus totalement augmenté. Dakò? Gen plis pase 33 teritwa ki pèdi sou KPT a. Dakò? Plis ke doub de kantite ki te pèdi sou Ariel. Genyen plis pase 7500 moun ki mouri asasine, selon les chiffres combinés de l'ONU. Genyen plis pase 1 300 000 moun ki kite kay yo. Kapasite de pwodiksyon de richès nou bese de 4,2 pousan selon dènye chif IHSI e analize pa Thomas Lalime. Alò, tout eleman yo montre ke 12 mwa aprè, le CPT a échoué, l'échec est total. Menm an tèm de pèsepsyon de koripsyon, ebyen, c'est un échec. Si vous ouvrez vos micros maintenant, vous posez la question à la population, y ap ba w ki pèsepsyon de koripsyon yo genyen de KPT sa a. Alò, 12 mwa aprè, moun ki te di yo kapab chanje bagay, yo ka fè mirak, e lòt pa t gen volonte, lòt pa t bon, la vérité, c'est que bagay la vin 5 fwa pi mal. E se sa pou le bilan, e se pa yon kritik verte, Mais c'est la vérité, et personne ne peut contester cette vérité. Se la nou ye, et 12 mois après, il est clair que cette formule n'a pas marché. Nou te gen anpil rezèv sou li, mais à ce moment-là, notre voix n'a pas été entendue. Il fallait nous mettre de côté, bon, et cetera. Cela s'est passé comme ça, mais aujourd'hui, nous sommes face à un bilan catastrophique. Le CPT a échoué et pour nous, il faut penser à une alternative qui puisse nous conduire vers une situation sécuritaire acceptable et des élections démocratiques pour nous remettre pouvoir à des élus que population a choisi. Voilà sa m te kapab di en termes de bilan rapidement, paske 3 minit mwen gen. Merci beaucoup, Maître André Michel. Remèsiman, se paske, un, ou respekte tan an. Deuxièmement, ou bref, ou concis et ou précis. Nous allons voir avec Clarence. Clarence Renoir, èske ou gen de lòt apwòch par rapport à ce bilan du Conseil électoral, du Conseil présidentiel de transition? Wi, sètènman, piske n ap pale de bilan, men ou te fè yon mizangad ke m ta renmen retounen sou li, sou kesyon distoricité a ki kanmenm enpòtan. E m panse ke kontrèman a sa Mèt André Michel sot di, m pa kwè ke CPT a sòti de gang. Se pa sa. CPT a sòti, m ta kapab di, de yon bilan katastwofik tou ke Premye Minis Ariel Henry te genyen apre 32 mwa ke li pase sou pouvwa a, e antètman l pou l kontinye rete sou pouvwa a pou kont li. E sa fè m sonje la Jamayik. Lòske n al Jamayik, nou te kab sòti avèk yon solisyon Jamayik, malerezman. Mèt André, mete w sou mute, silvouplè, Mèt André Michel. Ok, kontinye, Clarence. Lè nou te al Jamayik an jen 2023, nou te kapab sòti avèk yon solisyon ki t ap enteresan pou peyi a. Malerezman, gen de moun ki te opoze a solisyon an. Kisa solisyon an te ye? E pati politik, òganizasyon ki te reyini Jamayik yo te swete ke gon elajisman e yon rekonpozisyon HCT a, Haut Conseil de Transition an, pou l te pase de 3 a 5 manm, donk 5 nouvo manm. Pwopozisyon an te fèt klè Premye Minis Ariel Henry e gen de moun ki te opoze kategorikman e radikalman a pwopozisyon sa a. Donk, l'échec de la Jamaïque a conduit justement à l'impasse politique ki vin debouche sou mete an plas Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon an. An tèm de bilan, Garry, m ap di 3 bagay. De rapèl, e anfèt 3. Pou mwen menm, bilan katastwofik, tankou tout moun kapab wè li, men se yon bilan de moun tou ki katastwofik, paske li ineksplikab prèske ke w chwazi 9 moun ki soti nan 9 sektè diferan e ki gen fòmasyon e eksperyans ke moun sa yo genyen, e se sa ke yo bay kòm rezilta nan yon peyi. Le 28 mars 2024, mwen te ekri sa sou kont X mwen. Mwen di si 9 moun ki soti nan 9 sektè diferan, ki gen fòmasyon de doktè, kote yo rive nan fòmasyon entèlektyèl, akademik yo, moun sa yo pa rive ofri peyi a yon vizyon meyè, yon landemen meyè nan peryòd tranzisyon an, nou mèt kòmanse poze kesyon sur la nature de l'être haïtien. Nou gen yon pwoblèm. M panse bilan an, se bilan de l'échec d'une élite de la société haïtienne, produite par la société haïtienne. Se la pou n gade l, pou n pa ap endekse yon moun kont yon lòt, oubyen yon pati kont yon lòt. Dezyèm rapèl ke m ta renmen fè, mwen te di ke CPT a dwe konnen ke tout moun pa vle l, gen anpil moun ki swete ke l echwe, e trè vit. Alò, kòm yon anfan non dezire, kòm yon kout pitit de kominote entènasyonal, se konsa yo te wè l. E sesi, m te di sa le 25 avril egzakteman. Alò, m te di manm yo dwe sipase yo, metrize vye demon ayisyen yo ki se divizyon, se koripsyon. E anfen, dènye rapèl la, m espere m nan tan toujou, pou mwen menm, se la grosse déception de politique de ce quart de siècle haïtien CPT sa ye. Ke 9 pèsòn sa yo pa rive mete tèt yo ansanm, yo pa rive mete Ayiti pi wo ke enterè pèsonèl yo, enterè de gwoup yo, ankò yon fwa, se yon echèk de yon sosyete ki gen yon kriz pwofon ladan li, kriz moun. Vwala. Merci beaucoup, merci beaucoup Clarence. Et le constat est clair, se yon bilan de moun, bilan katastwofik. Epi Clarence tou eksplike 9 moun sa yo, yo te genyen posibilite pou yo kapab regle pwoblèm peyi a, yo pa fè l. Sa vle di gen yon pwoblèm de vizyon, c'est une problématique liée à la nature de l'être haïtien, c'est l'échec des élites. C'est une grande déception. Est-ce que c'est votre point de vue, Hugues Célestin? E pèmèt mwen remèsye tout moun ki te voye pwopozisyon pou mwen. Paske lè ou envite m nan emisyon an, mwen fè yon pòs pou m mande N'oubliez surtout pas que vous avez 30 minutes. Que vous avez 3 minutes. M konnen Gary, Gary m konnen, ou mèt kalm. Tout moun ke m te gen yo a, yo tout, yo mete bilan katastwofik oubyen yo di kèk bagay. Premye bagay m ap di, premye bagay m ap di nou, olye n te fè bilan Konsèy prezidansyèl tranzisyon an, fò nou te fè bilan moun yo ki te pwopoze fòmil sa. Moun yo ki te aksepte foure peyi a nan dyagonal tiyatwa sa. Se bilan yo pou nou te fè. Echèk la, se lechèk. Le bilan, c'est le bilan des partis. De sa yo rele klas politik. Sa m konn tande y ap rele klas politik la, ke mwen menm mwen toujou di ke pa egziste bagay ki rele klas politik andan peyi Dayiti. Men kisa m ta vle di? Jodi a, fòk nou rive konprann ke politik fòk li gen moralite. Depi w sòti andeyò de moralite a, ou pa ka regle anyen. Pa, lè n ap pale de bilan, an nou pran yon senp aspè, an nou gade notre vieux Port-au-Prince. Lè m di notre vieux Port-au-Prince lan, anba lavil, mache Kwabosal, ri Sentàn, lise Tousen, lise Petyon, tout sa ou ka kon, ministè ke nou te konn ale ladan yo a. Sa yo pa egziste ankò. Kisa ki referans mwen menm ki ap, on moun k ap soti nan nò, on moun k ap soti nan sid, Pòtay Leyogàn, Pòtay Sen Jozèf, estasyon Okap, pa gen referans ankò pou Vieux Port-au-Prince. Donk, moun sa yo k ap dirije nou an, ke n ap fè bilan, ke nou ta di nou vle fè bilan yo jodi a, moun sa yo gen yon bagay pou yo fè. Ou konn ki sa l ye? Pa, il n'y a aucun déshonneur dans la démission. Lè w demisyone, pa gen dezonè. Ebyen, yo kondane nou pou nou pouse do yo. Mwen tande de premye entèvenan yo ak anpil atansyon. Menm jan tankou kontak mwen yo, ki t ap pale de bilan katastwofik, bilan katastwofik. Kisa m ka rakonte yon moun, on moun Mirbalè, on moun Sodo, on moun Solino, tout kote ke yo rele teritwa pèdi yo? Sa m ka rakonte yo, m ka di men kote 9 moun, 9 moun sa yo ak pati politik.